Kòman nou ye? M pote yon bèl ti videyo pou nou. Videyo jodi a, sa vrèman tris. Pa bliye, se Magazine des vidéos. Nou fè pati yon kominote yo rele DAF. Ann swiv videyo a. Ann tande piti sa a k ap rakonte istwa li, k ap pale. Yon desanm ki te pase, m te sal, m te lèd. Tout moun pa vle m kole kote yo. Apa jodi a, m nan lari, men m fimen, m fimen sigarèt. Si se pa t papa m èske m te ka la? Men, m ap mande Bondye kilè m ap gran. Mande Bondye kilè m ap gran, si m ta jwenn yon ankadreman, m ta jwenn yon moun k ap mete m lekòl, m prale jwenn ankadreman. M ta prete, men sèlman m pa jwenn. Sèl jodi a m jwenn yon moun ki ankadre m. Li benyen m, mete yon bèl ti rad sou mwen. Chak fwa m ka fre la. Si se pa t papa m arive la, m pa t ap konn la. E m pa te ka fimen. Men, m ap priye Bondye pou m al lekòl. Petèt m ta vin prezidan peyi a, e men m pa janm jwenn sa. Si m ta jwenn, m t ap kontan. A, m vle yon moun mete m lekòl, lè moun nan fin mete m lekòl, lè m vin grandi, m grandi, m grandi, pou m gade m wè si m ka prezidan peyi a. Kisa w bezwen prezidan? M bezwen prezidan peyi a paske mwen bagay yo twò chè. Men menm si m ta prezidan peyi a, pa gon bagay nan peyi a, tout sa k te vann goud m tande yo pa pran goud. Chak lè w wè moun yo pa pran goud m ta fè arete yo. Fè yo pran goud? M ta fè yo pran goud paske nan mòd Ariel la, pandan Ariel ki prezidan, Men, yo pa ka pran goud. Epi tou mwen menm chak jou m ap jwenn goud. Sèl nan makèt avèk ki bò ankò? Labank. Ki pran goud. Katon lavi, lavi a di. Kisa k ka fè w tounen nan lari a? Si pou m ta.